Eskize, eskize w! Ah, m oblije gen randevou avè w pou n pale? Eskize m, m al nan wout mwen, oh. Ou ka tande m? Kisa w gen? Kèt, ou ka tande m vle pale avè w. Yo, se pi move rankont m fè nan vi m wi men. Kounye a ban m di w yon bagay gason m. Piga medam yo gen kèk maladi, gen kèk sida y ap simaye. Ou. Kote w jwenn a bagay sa? Ou te met kapòt? Yo mande w si w te pwoteje tèt ou. Gen bagay pou nou bro, si m pa voye l lekòl, kiyès k ap voye l lekòl? M te bezwen kòb mechan. Depi kòb tonbe m ap pran l. Mwen m bezwen jwe mwen la m pa ka jwenn game nan pou m jwe menn. Mèt tèt frèt gason. M ap jere game nan. Apa w gon tablèt nan men w menn, jwe ladan l bro. Sa k touye m nan li di l prete w patnè. Mechan, apa m alèz avè w bro. Mete game nan lekòl. Ou wè si w ban m mwatye nan kòb la la, m gen mwatye. Lè fò m just ap ekri m yon zòt. O bon gen moun sou kou mechan. Lo mesaj. Nimewo enkoni. Ok. Sa w gen la? M pa kwè bagay sa. Sa w gen la? Sa e pa wood avèk yon lòt nèg m wè la? Madanm mwen, e pa li m wè la? Bon ou wè se wood bro ou di se pa li. Yo, al pran zèt nou bro men. Bonswa. Bonswa, madam. Anfòm? Ya, anfòm wi. Ok. La w ap resevwa m? Sa k pase? Ou genlè bliye tout sa w fè yo? Ah, mechan m pa vin fè diskisyon la non. M pa gen enèji. Non, ou genlè bliye. Kounye a w pa wont non. Poukisa m wont la? Depi lè m te gentan wè Sòl la te rayi m, m te gentan konnen plan sa l te gen nan tèt li an. Mechan m pa vin fè diskisyon la vre non. Pou l te plase w avèk yon lòt nèg. A bon poukisa w pa janm pale? Oh, e ou menm, ou pa nan tablèt ou rete? Se kòmsi m pa egziste bò kote w la non. Se li k pap twonpe m non. Ou rekòmanse ak bagay sa ankò? Manti m ap fè sou ou? M pa di sa non, men se yon bagay ki pase deja. Antouka, ou bèl wi. Mèsi. Ou anfòm? Wi, m ok, ou menm? Ok. Bon, m vin dwat ansanm avè w. Kisa w gen pou di m? M bezwen w. Bezwen m pou kisa? Pou ede m chèche David. An! Moun nan fin fè tout aksyon sa yo, kounye a mwen k pou ede w chache David ankò. Kounye a ou fin twonpe m avèk yon nèg kounye a w ap ede w chache nèg la pou kisa? Mechan, ou vle m repete tout sa w fè m yo tou? Pou valè tenten w fè m? Bagay sa yo te gentan pase. Kisa k pase a? Ban m di w, ban m di w bagay li. Ou wè lè yon nèg nan yon zòn, li gen plizyè fanm, konn ki yo rele l? Yo rele l jènjan. Ou wè lè yon fanm nan yon zòn, l ap kouche a plizyè nèg, konn ki yo rele l? Sa vle di repete l Sa pa pou mwen mwen menm. M p ap nòmalize sa mwen menm. Twonpri, twonpri. M p ap nòmalize. Ok, ok. Mechan silans! W ap ede m chèche David silvouplè? Dayè ou konn tout bagay deja. M ap panse sou sa. Non. Wi ou non? Èske ou pa al lakay li ou menm? M al lakay li, m rele l nan telefòn, m pa janm jwenn li. Tout kote m konnen m konn David konn ye, m ale tout kote sa yo m pa jwenn li. Kisa w pot mwen la? M pa pot anyen non. Mwen menm. Ban m di w. Dènyèman ke nou pale, m konprann fil dido w, m konprann sou kisa w vini an. Èske w panse si mwen menm mwen reantre nan relasyon sa ankò, sa k te rive a e pa li k pral rive ankò? Si l t ap rive ankò, m pa t ap menm mande w yon lòt chans. Kot sa w pa ka konprann nan? Ki, kòman m ka esplike sa? Ki prèv m genyen ke ou pa pral repwodui menm erè a ankò? Ret swiv. Ret swiv? Yeah. Ok. M te gen sa pou m di w. Yeah. M prè pou m pran w nan vi m ankò. Avèk yon kondisyon. Ki kondisyon? Jan tout lè w bezwen kò w ap plede rele m nan bòt. M p ap kapab. Paske se sakrifis. Se mwen ki te konn ret san manje. Si m te gen rad pou m t achte met sou mwen, se li m kite bòt pou m pran swen w. Li p ap ka menm jan. Se fi wi, fòk ou penyen, fòk ou fè zong ou. Gen kèk bagay m ap still ka jere. Men, jan ou konn ap plede rele 200, 300, 400, m p ap kapab. Bagay sa yo p ap repwodui ankò, m di w sa deja. Yo p ap repwodui. Non, ou mèt fè m konfyans. Vini. Ya, m gon patnè m ki gon moun ki kòmande men m ap fè apèl sa pou ou men sèl sa m ka fè m pa ka fè anyen ankò. Kòman sèl sa w ka fè a? On moun ka antre lakay, m di ki ka, ki antre lakay ou, menm pa et lakay ou, nèg sa manke bat men. Sa w konn nèg la byen. Kounya pou di w al lakay nèg sa ou pa, kot sa w li menm? Ou pa wont ou di l manke bat ou, e pa gason ye? Ou genlè bliye. Li manke bat ou. Li pa wont non. M pale ansanm avè w. M antre lakay ou, m di w vin jwenn mwen, o, se, sa, o! M te fache. Ou te fache? Yeah. E w konnen sa w te fè m tou. Enhen, ou te fache. Enben ok. Nèg sa k t ap pwoteje w la, kounye a e nèg sa k fè tout aksyon sa yo sou ou. E menm jan pou ou tou wi. Kisa m fè sou ou? Pandan 5 an, m pa t ap janm panse si w te ka fè m tout tenten sa yo tou. Se nou menm gason menm. M pa t ap rive jiske la. E menm jan pou ou tou. Ou pa si diferan ke sa. Sa vle di e sò la ki pran tèt ou menm. Ki fè tout bagay sa yo. Ya, m ap jere sa, wè. M ap fè apèl la pou ou. M ap jis mete polis sou dosye a la, nou ka jwenn misye pi rapid. Ben ok, mèsi. Ya, se sa m ka. Ou ka wè yon kanè? Bay vag non. Ou se m pral alèz nan yon bagay konsa. Komik wi men. M ale. Bye bye. Amour. Pou m fè nèg bouche w kounya la mwen k pral che dlo chache nèg. Shit, sister, e pa ti sou sa m te genyen non. Sa w fè la menm? Kòman e pa ti sou sa? Pa di m e pa kòman sa k genyen. Oh, konsa menm? An m se la m wè moun nan tou gaga, mòl kò, pa gen okenn satisfaksyon non. Ki game li ye la menm? Enben. Enben kisa? Talè, sa pou m te fè pou ou la ankò menm David? Yo! Hein? Imajine w tout gwo bagay yo e mwen menm ki fè yo pou ou. Ou pa menm gason menm pou met gason pou fè yon bagay a wod. Ah, m pa gen okenn plezi nan bagay ou di ou te fè yon bagay pou mwen. Kisa w fè la menm? Ou gen rezon. Bon sa m fè pou ou a la, m pa fè pou ou la ankò. Ah, e pa zorat li ye, pa fè m sa, oh, pa fè m sa. E pa zorat. M bay moun ki san level. Pitit fi m vin la, m vin pataje yon bèl ide ansanm avè w la. E m anvi mete yon biznis sou pye nan repiblik la. Sa a se yon bèl ide vrèman. E yo toujou di w sa, gen de antouraj ou genyen, depi w wè l pozitif ou sipoze pwofite de li. Wi. M vin reyalize ke m gen zanmi m bò isi a la ki se dè ajan imobilye, m gen zanmi m ki notè, m gen zanmi m tou ki nan anbasad la, a m menm gen zanmi m ki konsil. E m te vle pwofite de sa, pou m te fè yon biznis. Kòmsi biznis lan t ap detwi de ryen. Yeah, m konprann. Kòm m konnen ou menm, ou etidye diplomasi. Pa fè m li. Ou menm, kisa w fè de mye ou menm? Oh! Se mwen ki t ap jere sa, jan m ap jere l la, jan m vle l la, e konsa l te dwe ye wi. Wi. Ki ide w te gen? Pa gen afè kò mòl pou bagay sa yo. Sa w te ba l bwè la menm tou? Ki bagay kò mòl la? Li jis e may li ki te bagay. Pa gen plezi ladan l, Lady, pa gen plezi ladan l, Lady pa gen plezi ladan l. M leve moun nan li, yo, shit! Enben! Kisa? Li pa abitye menn. Li pa abitye. M pa t ba li l pou l te fè l konsa non. E satisfaksyon pa m nan. Ah! E pa sa, e pa de satisfaksyon bagay, e pa de satisfaksyon m te bezwen mwen menm. Se afè pa m nan pou te regle. Ah. Donk, m konnen gon pakèt Ayisyen bò isi a, espesyalman mwen menm ki bezwen rezidans, ki bezwen papye. E m ap entegre w nan biznis la ansanm avè m. Gen kèk ti nosyon nan diplomasi, ou konprann sa m di w la, e sou bagay imigrasyon, migrasyon, jan yo di a. Pou ta ede m. E m pa konnen m te vle ba w sekretè wi. Enben m pa gen pwoblèm non tonton. Men ou konnen ou pa ka nenpòt biznis w ap fè a fòk ou gen papye. Ou pa ka fè bagay yo konsa. Ebyen se sa. Pou bagay papye yo, m ap jere sa. Oh enpòtan, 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 enpòtan. Mph, pa bay respè. Pa fonksyone konsa sista. Menm menm. Pa fonksyone konsa papa. Mawozo, an m fè yon bagay byen kounya w vin di w pa fonksyone konsa. Paske gon seri de bagay m ap bezwen, fòk biznis lan gen patant. Wi, fòk li gen tout bagay sa yo. Fòk li legal, epi m ap jere bagay sa yo pou lendi si Dye ve m gen pou m ale nan travay la, gen, m ap kòmanse a sa pou. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. M te vle rele biznis lan e Jojo de tout et de rien. Ou ka just rele l Mesye Joly tou. Oh bon. Si w wè se sa k ap bon, pa gen pwoblèm. E pitit fi m, m kontan wè w, m kontan souri k sou vizaj ou a, paske sa a te manke m. Sa te manke m tou. Antouka tonton, m kontan ke biznis lan, paske isi a pa vrèman gen anyen serye. Toutotan ou wè ou ka fouye men w pran, se pran. M kontan sa. E m afon. Mèsi, mèsi. Mèsi deja pou sipò w. Ou p ap jere sa pou kò w. Ok. Bon, yon sèl bagay ki manke m la, kòm ou pa t konnen m t ap vini, men lòt semèn m ap vini, fò w fè bon ti diri nwa ou konn fè pou mechan an. E gon ti salad wiz, ou met tout ti bagay, ti pòmdetè, ti salad woz la. Ya. Enben, tonton ou konnen m pa twò ret la. E kot mechan sèlman m rete, m pa twò ret la. Enben, n ap òganize l kot mechan paske lè m tounen la ankò fò m manje wi. Pa gen pwoblèm. Fè ti diri nwa pou mwen, mete ti djondjon, bagay sa yo ladan l, ou konprann. Lòt semèn, m ap vin manje, tande? Enben ok, tonton. Dakò, pitit fi m. Pòte w byen. Wi, ou menm tou, fè atansyon. Ah! Stasson, ou wè w rele m, m pran machin mwen m deplase m vin la, m vin kote w. Sa vle di m bezwen lajan m nan. Ou wè m swete pa jwe w ap jwe ansanm avè m menm. Lajan m nan m vin chèche la. Non, pa ri non Stasson. Paske m wè w pran plezi kòmsi w plede atis la, atis la, bagay w ap chante kòmsi w pran m pou ti non pou ti wouki jan ou bè bagay m pa konnen pou kisa w pran m but m pa konsa menn. Ou wè lajan se yon bagay pou moun respekte menn. Ou wè m prete w lajan m, fò w tou pran sa kòm prensip tou menn lè moun prete w yon kòb pou w renmèt moun nan kòb li menn. Pou lè w bezwen kòb ou ka mande l. Ou fè m etone wi papa. Etone pou kisa menn? Si m pa t gen volonte pou m ba w kòb monchè, ou pa ta avè m, m pa t ap ba w 100 dola menn. Sa fè m plezi anpil. M wè w ban m 100 dola nan kòb la. Epi si yo ta di m. Men kounye a ou rele m, ban m rès kòb mwen. Si yo ta di m men fi e ou menm ki ta dechire m konsa pou yon bouda monnen m gen pou ou menm. M pa t ap kwè l non papa. Sa se pwoblèm ayisyen. Ou wè ayisyen lè l bezwen, Li vin a ti figi l konsa. Prèske kriye. Baz, e patnè w m ye bro. Ou pa ka gen pwoblèm avè m pou yon kòb m dwe w. Ebyen se sa k fè yo toujou di pa prete zanmi. Menm ke m mouri, m di w m chape yo. Yo toujou di w pa prete zanmi pito fè l kado paske lè pou l remèt la, l ap wè l te twò piti. Men mwen menm baz, se kote m te vini e kado m t ap fè w wi. Chalè sa w ap ban m nan la m pa t ap ba w. W ap fè m talk too much la, mete m an valè non man. Baz, m pa gen kòb frè m. Sa w fè m konsa Stasson menn? Baz, se patnè m ou ye m fè w tcheke m ou tcheke m. E pa obligatwa depi w tcheke m pou m ba w kòb menn. Bon, sa e pa dlo l pran non menn. Valè fwa m tcheke w, m mande w prete ou pa t konn ban mwen. E gaz m met nan sa. Sa vle di m pran machin mwen m vin jis la pou m vin ba w baz? Ha monchè men vye patnè m ou ye monchè. M anvi avèk atis mwen monchè men. Mwen anvi fache men, ban m ba w kòb. Paske lavi m chanje bro. Stasyon nou te konn an e pa li k la kounya baz. W ap pran pito? Yo fè sa w fè a non. Èske w vle pran pito? Jiskaprezan m pa kwè. Ou pa kwè? Oh! Eh! Men, ou vle kòb toujou? Jan w ap di m vle kòb toujou a tankou w fin peye m. 2. Ou vle kòb toujou? Bon, jan m sezi konsa. Premye fwa nan vi m sezi. Cho avè w la wi bro. Bon, m ba w kòb toujou. Ou vle kòb toujou? Non, kite sa pou bwè dlo. Non, pran kòb ou. M pap fè w sa, m pap fè w sa. Ou gentan fin peye m sa w te dwe m nan, m pap fè w sa. Baz, lavi m chanje, man. Alò e kèk moun ki ba w yon ti bouda monnen w ap gaspiye l. Bouda monnen? A ou wè, m peye w. Ou twouve m ap gaspiye. Non, m sezi, m sezi. M ap tonnè boule m sezi. Wè, menm mwen la, m sezi anpil. La, lè m bezwen, m ka retounen tcheke. M pa menm sezi pou sa w ban m nan, non, men m sezi pou tout sa m ban nan bous ou. Gen, gen. Men m kontan pou ou tou wi frè m, wa sispann mande prete. Gen pèso tou. Sa l genyen? Gen pèso tou wi. Li tou graje yon sèl kou a. Lavi m chanje men. Vi m t ap mennen avan bro. Gen moun Bondye poko bay tèlman l wè l pral bloke lari a wi. Vi m t ap mennen avan men. E pa li k la kounya men fi. Lavi m chanje men. Sa k pase menm? Sa k chanje lavi w konsa? Monchè, se avèk yon vye fanm m te ye. Ki chanje lavi m, m wè klè kounya baz. Kounya tout bagay sou kontwòl frè m. Bon, m pa konprann, m pa fin twò konprann istwa la. Monchè, m pa gen twòp esplikasyon pou m ba w. Monchè. Depi w nan bò, depi w ka peye m sèlman se ke tout bagay oke pou w fè. Tout bagay oke frè m. N ap pale. Degaje w, degaje w. Kontinye sou menm lanse a wi. Patnè a retounen. Kontinye sou menm lanse. Patnè a retounen, reponn sa. Ok frè m. Sa son peye m. Ey, sa sa ye? Ti bagay ki kay mechan an? Kiyès ki ti bagay la? Bon poko, ou panse w gen nèg? Jan w ye la? Ou panse w gen nèg? Bon pitit, poukisa w pa poze w? Hein? Poze m nan kisa? Bon e ou m ap met atè? W ap mete m atè? Yes, m ap mete w atè. Dakò. Ou frekan twòp, soumoun. M ap rive sou ou, tande. Paske w santi w anlè w menm. M ap rive sou ou. Ok. Lè w gon nèg ki pa fè respè l, e sa k pou rive w wi. Bon kot sa la? Sa! Nèboule m mechan. Sa pase? Kòman fè pòt la m gentan pou m ouvri l konsa? E kay ou? Ou chanje seri an? Sa w ap vin di m la? Bon non, m pa chanje l paske si l ouvri ou pa chanje l. M pa konprann. Apwoche, apwoche, apwoche! Sa w vin fè la? Apwoche! M pa konprann, w ap bat mwen? M pa konprann. M pa, pa vini, pa fè sa, pa kouri, pa fè sa. M ap pale avè w. Ou gen dwa m Poze! Sa m pa di avè w? Sa m pa di avè w? Sa vle di, w alèz ou pran nèg ou, ou mete l sou yon apèl pandan ke Sa w te fè a ou te wè l te bon tou? Kòman sa m fè a ou m te wè l te bon an? Hein? M pa konprann, ou mete w deyò lakay mwen la. Oh! Kòman m mete l deyò? Kòman m mete l deyò a? Hein? Kòman m mete l deyò a? Hein? Kòman m mete l deyò a? Fuck you man! Kòman fuck m mete l deyò a? Al lakay ou.